Se pa SDP ki mete gang nan peyi a. Se pa pèp ayisyen ki mete gang nan peyi a. Se PHTK ki kraze peyi a. Fò nou sispann ipokrizi a. Nou pa kapab rive mouri pou n ap bat sa pou pay. Sispann! Nou rive mouri pou n ap bat sa pou pay. Sispann krisifye manman bourik pou n ap libere Barabas. SDP avèk pèp ayisyen an inosan nan sitiyasyon nou ye jodi a. Si gen gang Laplèn, gang Matisan, gang nan tout peyi a, se PHTK, Martelly, Lamothe ki responsab. Yon jounalis pou fèt pou konnen lè mikwo a nan men w kiyès pou bay responsab deblozay, katastwòf k ap pase nan peyi a. Martelly! Jodi a, SDP sipòte a 500 pousan batay lapolis ap fè pou mete sekirite nan peyi a. SDP sipòte lapolis. SDP di se pou tout pèp ayisyen, se pou tout manm SDP, senpatizan SDP, pote sipò bay lapolis nan batay lapolis ap mennen pou kraze gang, pou retire kidnapè sou moun nan peyi Dayiti. E SDP ap kanpe anfas nenpòt moun ki kanpe anfas lapolis. Paske jodi a gon batay, se oubyen w chwazi sipòte gang yo, oubyen w chwazi sipòte lapolis kòm enstitisyon repiblikèn de mentyen dòd. SDP nan do lapolis, son enstitisyon pou nou pwoteje, pou nou sipòte. Sa Bondye di se sa SDP di. Nou konnen se sa nou bezwen. Nou bezwen konnen. Nenel Cassy. Nou te bezwen wè mwen. Nou te bezwen konn sa k pase. Bon, evidaman, depi nou wè, nou gentan wè ki kalite manti ki bay. Ou pa anfòm non mèt la. An nou bay. Samdi, samdi ki te 30 avril 2022, mwen te ansanm avèk yon zanmi, nou te plis pase 20. Avèk yon gwoup zanmi, nou te ansanm, yon anbyans rilaks, yon anbyans amikal, nou t ap detann nou, paske se nou nou ye. Se vre nou gen moun ki malere malerèz la nan tèt nou ka distrè nou. Nou t ap distrè nou. E lè nou fin distrè nou, lè li rive vè 2 zè di maten, kote nou deside rantre lakay nou, e se konsa, yon premyè ekip ki t ale ansanm avèk senatè Cassy. Mwen menm 5 minit aprè, mwen deplase pou mwen ale avèk ekip ki te ansanm avèk mwen. Lè mwen rive nan pòt kote pou m desann nan, mwen jwenn anviwon 10 jenn gason. Yo te klè, moun po klè, ki tonbe agrese m vèbalman. Yo di se mwen menm ki mete kidnaping nan peyi a. Yo di kisa nou genyen avèk PHTK. Yo mande m kote m soti, kisa m vin fè la. Pa PHTK ki kraze peyi a, se nou menm ki kraze peyi a, sètadi mwen menm, SDP. Mwen santi rapidman te pran pwovokasyon. E touswit aprè pwovokasyon an, boutèy kòmanse voye, agresyon pwovokasyon vèbal la, li pase nan agresyon fizik. Genyen 3 mesaj. Premye mesaj, lè mwen di se te 10 jèn gason, 10 jèn gason milat, moun po wouj, yon fason pou mwen idantifye yo, si se te 10 gason nwa, m t ap di 10 gason nwa. Si yo te jòn, m t ap di se 10 gason jòn. M ap di nou trè klèman, SDP pa nan kesyon koulè. Nou pa nan kesyon moun nwa, moun wouj, kesyon milat, nèg nwè. Nou depase bagay sa yo. Dayè, Jacques Roumain, yon otè ke mwen renmen anpil, yon analiz li fè, yon liv li ekri, ki rele Analyse schématique 32-34, li di nou trè klèman, koulè a pa anyen, se konsyans ki enpòtan. Sa vle di, konsyans moun yon peyi, yon sèl. Konsyans ke gang nan peyi a, konsyans ke mizè ap fini avèk peyi a. Se sa ki enpòtan pou nou. Kèlkeswa koulè yon moun, kit ou wouj, ou milat, ou nwa, ou ble, SDP kapab travay avè ou. Nou pa nan kesyon nwa avèk kesyon milat. Dayè, nan batay kont okipasyon amerikèn, se yon bann milat ki te asosye avèk peyizan pou te mete okipasyon amerikèn nan difikilte. Sa vle di, nou pa gen pwoblèm moun nwa, moun wouj, moun koulè. Mwen te di se 10 jenn gason nou la, se yon fason pou nou te kapab idantifye nou. Paske nan 10 moun ki t ap agrese nou yo, pa t gen okenn moun a po nwa ladan. Se pa yon agiman moun nwa, moun wouj, moun milat. SDP pa nan sa, nou depase bagay sa, e n ap batay pou peyi a pa janm retounen nan kesyon nwa, nan kesyon milat. Dezyèm konsiderasyon pou m fè, mwen di Bondye mèsi, paske Bondye ba nou anpil sajès. E fò m di, mwen te gen anpil moun avèk mwen. Lè agresyon an fin pase, ajan sekirite ki te avèk mwen te vle reyaji. Mwen goumen avèk ajan sekirite ki te avèk mwen pou yo pa t reyaji. Paske si yo te reyaji, t ap gen kadav, t ap gen moun mouri. Mwen se yon dirijan responsab. Mwen pa bezwen deblozay. E se sa k fè sa pase konsa. Nou te gen kapasite pou nou te reyaji avèk fòs pou nou te mete de pèp mesye sa yo an dewo. Sepandan, nou te chwazi tande la vwa de la sajès. Nou te chwazi tande la vwa de la rezon pou nou pa t ale nan lese frape. Mwen goumen avèk ajan sekirite ki te avèk mwen e yo pa reyaji. Se sa k fè bagay la pase konsa. Si yo te reyaji, bagay la t ap gate. Mwen di Bondye mèsi pou sajès li ba nou. E mwen remèsye tout moun ki rele m nan moman sa a, moun nan tout sektè, patikilyèman dirijan, militan, kad SDP. Men, sa m ap di yo, kòm moun ki te agrese m yo, yo montre m trè klèman se PHTK yo ye. Se kesyon PHTK y ap regle avèk mwen paske nou konbat PHTK, paske SDP kanpe anfas PHTK. M ap di yo, ti agresyon sa a yo fè a, li p ap kapab dekouraje SDP. Sa p ap anpeche SDP kontinye batay pou chanje kondisyon lavi pèp la. Agresyon yo fè sou mwen an, p ap anpeche SDP kontinye batay pou sa ki fèt yo. Agresyon yo fè sou mwen an, p ap anpeche SDP batay pou PHTK pa janm retounen sou pouvwa ankò. E zafè pou PHTK retounen sou pouvwa, se nan makout nèg Lenbe Mateli a tande sa. Paske toutotan SDP la, SDP ap batay pou moun sa yo ki kraze peyi a pandan 10 an, yo pa janm retounen sou pouvwa. Se sa k fè SDP ap di, y ap pale de eleksyon, nou menm nou di, atansyon, kondisyon yo poko reyini. Nou ap kapab pale de eleksyon, se lè nou retire sektè finansye Leta a nan men PHTK la. Lè nou retire dwàn, nou retire PNH, nou retire sektè finansye Leta a nan men PHTK. Nou kapab pale de eleksyon, se lè lapolis avèk pèp la mete ansanm pou nou fin kraze tout gang ki gen nan peyi a. Paske eleksyon pa fèt avèk gang ki gen nan peyi a, avèk kidnapin. Si w fè eleksyon avèk gang, se chèf gang yo k ap genyen eleksyon an. Paske pi gwo lajan yo se nan men SDP ap kontinye akonpaye pèp la nan batay pou chanje kondisyon lavi n. Pa gen okenn agresyon k ap fè SDP fè pa. Alò, sa m te vle di nou, nou wè mwen, mwen devan nou, n a fè konklizyon pa nou, tout sa n t ap tande, pati patatra, etsetera, te gen 350 dan krache, te gen 8 je k pete, n a fè konklizyon pa nou.